Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè wap gade videyo a. Se zanmi w, frè w, Chéri Nathanaël ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo ki se. Sa w dwe konnen de maryaj. Avan nou pale de sijè a, nap ba w 5 segonn pou klike sou bouton abòne ki anba a, pou pa rate okenn nan videyo nou gen pou n lage yo. Mèsi. Sa w dwe konnen de maryaj. Maryaj se yon tè, sa w plante se li wap rekòlte. Ou te konn plante kalòt, pa panse se karès ou pral rekòlte. Met nan tèt ou se bèl kout pwen. Men depi w plante lanmou, respè, kominikasyon, kay la ap toujou gen souri. N ap toujou ere youn anvè lòt, men m pap ba w manti, depi se twonpri nou chwazi plante, youn ka tiye lòt. Se sa k fè, m ap toujou di w respekte moun ki nan vi w la, paske gen moun lè l sou emosyon, Li ka aji tankou bèt. Mwen swete ou pran san w pou ka plante bon bagay nan fwaye w. Marye se pran yon gwo risk paske ou pa konn demen. Ou pa konn jan bagay yo ka vire. Nou ka marye jodi epi mari w pèdi travay li demen. Oubyen nou youn tonbe malad. Oubyen nou pa ka anfante. Tout sa yo egziste. Tout ka vini kòm pwoblèm. Si w poko prè pou w andire obstak ki ka rive, mye vo ou pa marye paske ou pa konn demen. Ou pa ka ap tann tout sa w vle nan men moun ou marye a. Pa janm menase konjwen w ak mo divòs. Pa pran mo divòs la kòm modpas. Si nou te marye pou nou divòse, nou pa t oblije marye. Depi nou tou de mete espwa nou sou yon divòs, nou p ap janm batay pou fwaye a avanse. Depi divòs la se blag prefere nou, menm ènmi ki pa vle wè nou an ap fè l reyalite. Depi nou marye, gade si nou te ka rayi divòs. Fò w konnen tou gen moun se aprè maryaj ou pral moutre l manje sou tab. Pa etone w pou sa. Gen moun se aprè maryaj osi ou pral moutre l ki jan pou l kominike ak moun. Li pa yon obligasyon pou moun nan tout jan w ta vle l la. Gen moun se ou ki pral fè l imedyatman. Ou nou vin a de. Pa gen fwaye ki pafè. Vi a de se yon gwo travay. Tout fwaye gen move moman. Tout fwaye konn gen ti bouch pa gou. Men se nou ki pou aranje sa. Fwaye se tankou yon machin. Fò w toujou fè sèvis ladan l tanzantan. Pou w ka toujou gen kontwòl li. Pou l pa al pran yon pi gwo pàn nan men w pi devan. Pou w pa menm ka ranje l. Gen maryaj ou fin fè, se lagè ou tou deklare matant ki te di se nan bank bòlèt pou wè maryaj la. Imedyatman ou marye, se lagè ou tou mande zanmi ki te di ou pa foudi marye toutotan l vivan. Zanmi m, depi w marye, fò w tou mete w prè pou lagè. Pafwa w pran angajman, sa menm latè sekwe. Pa janm konpare maryaj ou ak pèsonn. O, gade moun sa yo gen machin, kounyeya epi m apye. O, gade jan yo gen bèl kay, epi m nan kay tòl. Depi w rive nan faz sa, ou potko prè pou marye. Ou te jis anvi fè wè. Sispann konpare siksè lòt maryaj ak pa w la. Anndan maryaj ou, ou ka jwenn plizyè defi pou leve. Kite m ba w yon grenn defi. W ap toujou la ni nan bon tan tankou nan move tan. Wi, pastè. Ni nan sante, ni nan maladi. Wi, pastè. Kèk semèn moun nan malad, ebyen defi yo kòmanse. Si w pè defi, piga w marye, paske pafwa ou konn chaje defi pou leve. Anpil moun gen yon istwa tris ou dwòl apre w fin marye. Sispann retounen nan pase moun nan. Sispann al reveye bagay ki pa enpòtan. Sa ka mennen yon diskisyon nan kay la. Jis jwi plezi w, paske se prezan ki konte. Sèl Bondye ki pa gen feblès. Pa bliye se pa ak Bondye ou marye. Ou ka toujou jwenn feblès nan men moun ou avè a. Se ou menm ki pou chèche mete fòs nan feblès li. Gen maryaj, se sèlman seremoni an ki te gen souri. Apre sa, madanm a mari pa janm gen souri antre yo. Gen fwaye, se sèl lè paran vin wè yo, yo fè ti souri antre yo. Apre sa, kou paran ale yonn gentan boude sou lòt. Mwen swete Bondye beni fwaye w si w gentan marye. Men si w poko fè sa, prepare w dabò aprè pou pa di pouki ou te marye. Mèsi.